Okontrè, m vrèman kontan wi m rankontre w la, paske se lakay ou m ta prale. Mwen gen yon pawòl enpòtan pou m pale ansanm avè w, m pa konn si sa ap deranje w. Okontrè, se timoun mwen w ye, timoun pa m ou ye. Ou vrèman saj e m rekonèt paran w. Si w ta gen yon pawòl pou di, se t avèk tout kè kontan m pou m ta tande w. Ou pa bezwen pè, ou pa bezwen gen pwoblèm, ou ka pale, se kòmsi se papa w. Se konsènan de ti gason la m te vle pale wi, de Peter. Sa k pase menm? Kisa misye fè w menm? Misye fè w yon bagay oubyen sa k pase? Non, li pa fè m anyen non, papi. Men ou konnen, m te vle reyaji tankou granmoun. Mwen te di m t ap vin avèk manmi m, papi m, men ou konnen akoz y ap vwayaje tout tan, yo pa gen tan. Ok, mwen renmen Peter. M anvi ansanm avè l, m pa konn si sa ap deranje w li menm tou, m pa konn kòman l ap pran l paske sa fè lontan mwen renmen Peter, ok, men m pa, m wont di l sa epi m jis di kòm se papa l ou ye epi w konnen m nan zòn nan, w konnen m gen gran paran, ou konnen m lontan tou, ou konn kiyès manman m ye. M panse ke si w ta pale ansanm avè l paske m vrèman renmen l. Mache l ban m pwoblèm, kanpe l ban m pwoblèm, anfen. M pa konn si w ka pale ansanm avè l pou mwen, ou ta eksplike ka, epi nou ta chita n pale. Kiyès moun sa? Kiyès moun sa? Bonsoir. Ke humm Kite non. Bon chita. Fanm nan pran chèz pa w. Kòman ta fè ta? Ah, ou konnen, m santi m vrèman fremi pou sa w di a. Paske ou pa jwenn sa souvan non, pou yon fi ap fè w santi kòman li renmen yon gason. Waw! Enben, pa gen pwoblèm. E m ap jwenn avèk Peter, m ap pale ansanm avèk Peter. Mwen menm mwen konnen paran w. Paran w, bon, lè fini tou, sa li t ap, li t ap vrèman nòmal. Poukisa? Mwen gen kòb, e paran w gen kòb. Kèlkeswa fason an la, m pral pale ansanm avèk Peter pou Peter aksepte epi bon, mwen se mwen menm ki papa, moun mwen dakò se li menm pou pran. Paske se pitit mwen li ye. Se mwen k depanse pou li. Ebyen ok, mèsi anpil. Ok, pa gen pwoblèm. Dat kòmanse rele w papa? Ou bon depi kounye a w mèt rele m papa. Ebyen ok, men fò ta, kòman m ap fè pou m ka rele w pou m konnen lè manmi m vini pou nou ka chita pou m pale. Ebyen m ap ba w nimewo m. Ok. Ebyen ok se 38 42 35 66. Ebyen ok. Ebyen ok. Dakò papi. Wi m te kontan pale. Mwen menm tou wi m te kontan vizit la. Pa gen pwoblèm. Dakò. Pase bòn jounen. Ok parèy. Orevwa. Ok. Salye Peter pou mwen silvouplè. Ok ok pa gen pwoblèm. Dakò. Orevwa. Kòman w ye menm anfòm? Anfòm, m te bò kote pa w. Mwen anfòm, mwen santi m. Sa w ye? Ah, m la n ap gade. Epi ou? Ou konnen m ba w plezi nan ou. Wè, idèm pou mwen, mwen vrèman apresye sa antanke grann sè Chelsea. Ah, e pa nan sans sa mwen di l non. Kòm sè se pa. M pa konprann de kisa w vle pale. M renmen w. Ah, ou serye? Si m pa t seryez m pa t ap di sa non. Men ou pa okouran ke m renmen a sè w deja? Sa m fè w menm avèk sa? Men m di w m renmen w, ok. Waw, m byen kwè ke w okouran m renmen ak sè w, m byen kwè e ou menm ki ta pote yon solisyon anplis. W ap tou ap ba l kèk ide, di l men kisa pou l fè, men kijan pou l jere sa. M pa kwè e ou menm kòmsi ou ta vle pou kraze sa ankò. Solisyon an e pa m ba ou l deja? M renmen w madanm, m pa bezwen ba l ide, bagay nan sans m renmen w, m di w sa menm. Oh oh, sa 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 Brèf, antouka m a sè w deja e m renmen l anpil, m ap chwazi twonpe l, sa p ap ka fèt. M panse w te gen gou wi. Sa ka rive, chak moun gen gou pa yo. Ou pa wè moun pou renmen se li w al renmen. Mèsi. Men antoulèka m di w m renmen w. Wi Sasou, ou konnen menn, m te wè yon ti dam lòt jou, li vrèman enterese m. Ala ou fenk bon kan ou fenk wè yon moun ou gentan te gentan enterese w. Sa w ap di konsa, bon, ou konnen trè byen e konsa m fonksyone, depi moun nan anfòm, ou konn etap m ap bay. E sa? Enben, si w renmen moun nan, rive sou li, pa ka e mwen w ap voye al pale pou mwen, e gason, ou ka bay li tou. E zanmi m ou ye, se ou ki kòmanse fè chimen an mwen. M poko konnen, paske ou gason, e pou rive sou moun nan, e pa ka e mwen menm fanm ki pral pale avè l pou ou, ou gen pawòl. Bay pawòl ou pou ka gen fanm nan, e pa mwen pou voye. M pa konnen, kòm e zanmi m li ye, m a pale avè l, m ap gade. Se pa w ap gade non menn. Lesansyèl lan, se ou k zanmi l, mwen m pa zanmi l, li pa konnen m. Ou deja konnen l ap fè fòkè, men depi se ou k kòmanse pale avè l, m ret kwè l ap pi posib pou mwen. Enben, lè m rive lakay la, m ap gade sa m ka fè pou ou, paske m poko bezwen chaje tèt mwen la non. Jodi w pale avè m. Bon, antouka, m vin la, e pa t pou sa m te vini, e pou chèz m te vini. Oh! Pran tan ti sa, m ta sipoze gen respè pou moun. Sa k gen la? Kiyès mesye sa? M tande yon sèten de mennaj Jèlsi ki vin kote. Epi tou, jèn nonm, ou parèt konsa w alèz nan sal kay yon moun, ou leve sou vye kabann nan mwen, leve. Mwen menm ki te di l chita wi. E ou ki te di l chita, ou pa ka fè l chita atè a? Ki bagay ou te di? O manman kisa? Jèn nonm, kiyès ou bezwen? Kot kiyès ou vini? Gajo, lè w pral nan lòt tifi a, ou ka pale avè l. Ou ka pale avè l men. Ey, pou m di w, sa w fè la m mande w? E n a gentan pale tande. Kòman w a gentan pale a, tout moun nan zòn nan ap pede di w jete pitit bagay sa yo. Ey nou de a manman m kite w menm tout zanmi w yo, tout zanmi w yo la wap pede pale w mal nan zòn bagay sa yo, pase lakay m bal, ann ale, vini n al pale. Sa w gen la? Kòman sa m gen la? Ou pa wè ou vini ou annik moute sou m ap pale a yon vye nèg, yon vye nèg avèk yon bann cheve bagay, vye bagay nan tèt li ou kanpe la w pale ansanm avè l. M pa bezwen konn sa pou wap di m nan non. M te jete timoun ou. Kòm bon bon te jete l vre, tout zanmi w ap pale w mal anba bagay sa yo. Tout moun nan zòn nan nèt ap pale w mal, sèl ou menm ou pa konn wont. Ban m di w yon bagay, pa pase lakay, pase lakay, ann ale. Pa fè sa a. M pa renmen pou sa non, m ap pale w. Ban m di w pase lakay, bagay sa yo, lè m rive lakay, w ap vin avè m, w ap vin avè m. Wi madanm, Chelsea pa mete w okouran ke m se mennaj li? Kòman l mete m okouran w se mennaj li a? Bon m di w, ou konn sa k pase? Kòm ou wè se yon ti chen w ye, lè w bezwen manman chen parèy ou a, tann li nan lari an, pa fout zago devan pòt mwen ankò. Ou tande sa m di w lan? Antouka madanm, m pa nan replik avè w. Pa met zago isi a. M pa kwè e konsa pou ta pale a yon moun. M pa gen jèn fi non la, men jèn fi m nan, men ni. Wè l, men ni. Apre sa ti chyen w lan, tann li nan lari a. Fout ou deyò. Antouka mèsi madam. De rien, fout ou deyò. Pa janm fout zago isi ankò, mal bourik. E, ou konn sa k pase? Depi w wè mal bourik sa vin la, piga w pran l vin mete l nan sou vye kabann nan tande. Ou tande sa m di w lan? Lè l bezwen manman chyen pa chen nan, l ap tann li nan lari a. Akote jodi a pa janm fè m bagay konsa ankò. M pral jwenn avèk jenn fanm nan li menm. Papa, yon jennonm vin kote w la, li di m li bezwen wè w. Se kiyès? Li pa di w kiyès li ye? Li pa di m non l non. Enben oke, fè l antre. Oke. Mwen vini. Patwon. Oh. Sa k ap fèt menm? Anfòm wi. Ou konnen, e yon moun m te pale avè l, ou konnen m se zanmi l ye depi nan lekòl li pase. Kote m te pale, m t ap pale a misye de pwoblèm m genyen. Kounye a misye vle di m li ka rezoud pwoblèm nan mwen. Kote m te di misye de pwoblèm, misye di a li gen yon patwon l ap travay avè l, li ta renmen pou m nan menm travay la avè l tou. M te di ou konnen m se yon enfòmatisyen, m te di m ap vin la, m ap vin depoze CV m. Li te di m pa bezwen vin depoze CV, depi l pale a patwon an, m ap jwenn travay la. Men m pa konn kijan ou ka ede m. Ok, bon, e tout sa w di la yo m tande l, men mwen pa genyen djòb pou sa ke w di m nan, paske mwen pa t bezwen moun pou bagay enfòmatik, ou wè sa m di w. Men moun mwen bezwen se moun, se just yon jeran m bezwen ki pou fè travay lakou a, fè yon seri de bagay pou mwen. Se moun sa m bezwen, se djòb sa ke m genyen, se li m bezwen. Ok, se yon lòt bagay la. Kòm e travay li ye, yo toujou depi w ap degaje w pou w antre yon kòb, m pa kwè m pral panse pase m se yon enfòmatisyen, m pral di m p ap pran l. Men m ap reziye m avè l e m panse ke lavi ka chanje. Bon ok, m pa gen pwoblèm. Men, ta eskize, kijan travay la ap ye menm? Èske se kanpe nan baryè, oubyen nan travay nan biwo, m pa konnen. Konnen depi yo di w travay jeran, sa vle di w ap nan baryè, w ap lakou a, w ap byen klini, byen netwaye. Epi nan baryè, tout bagay. Koz se lavi an k mande sa, pou yon jèn fini lekòl, li gen metye nan men l, li pa ka jwenn yon travay nòmal, jis pou l pa al vòlè, oblije dakò, men m ap reziye m, men se pa konsa m te panse li ye. Bonswa tonton. Bonswa. Kijan w ye? M anfòm, e ou menm? Ok. Ou fè m chita anpil tan la. M te pase kote yon zanmi m. Kòman w ye? Ou konn, mwen anfòm. Bon, m panse, ou konn poukisa w vin la? M pa konnen. M panse, si tout fwa ke nou renmen, m panse ke se ankò nesesè pou nou rankontre a chak moman. Enben ok, bon. Sa w di a, li te gen dwa sa wi. W ap gade remò, epi w pa abòne, gade, tou abòne pou w pa gen remò. Paske depi w pa abòne, w ap gen remò. Epi.